Mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Pa bliye, nou sou chanèl Sterlove Peter, ki se Passion et Talent Prod. Jodi a, bon, sa fè lontan, m manke bliye, sa fè lontan ke nou pa wè vizaj sa, men mwen la, m ap travay pou nou paske m konnen mwen renmen nou anpil. Anfèt, jodi a mwen gen avèk mwen trè bèl demwazèl sa ki se envite mwen. Jodi a nou pral debat yon ti sijè de kè, èske gen posibilite pou yon kè renmen plizyè moun? Epi, li pral ban mwen avi li, men avan tou, li pral prezante li. Bonsoir. Bonsoir, mwen se Bernard. Ok. Sa fè plezi. Mwen menm tou, mwen kontan pou envitasyon, malgre m pa t panse sa, men sa fè m plezi paske w envite m jodi a. Anfèt, ou sou plato a, ou la, relax, epi nou pral enjoy. Ok, sijè an se, èske yon kè kapab renmen plizyè moun? W ap di m kisa w panse. E, silvouplè, verite, alèz, epi sa. Donk, m pa ka di yon kè pa ka renmen plizyè moun. Sa pral depan. Mwen menm, mwen pa ka chwazi renmen plizyè moun paske lè mwen renmen, fò mwen jwenn afeksyon, mwen renmen atansyon paske mwen renmen atache avèk yon moun. Men mwen pa kont yon moun ki renmen, ki gen de twa kat mennaj. Sa pral depan de li menm, de jan l santi l nan relasyon li. Ok, m konprann sa w di a, men e lè w kwaze yon bèl ti gason nan lari a? Sa pral depan, m konn jis wè moun nan epi m gade l twa zye l. Gade twa zye w kwè l ladann tou, guys? Wi, m ka jis wè moun nan, moun nan nan sans mwen, bon se yon lòm mwen ye, m jis gade moun nan twa zye l epi se tou. Epi se pa gen ti chalè, pa gen ti pipotman, anyen? Non, pa gen anyen, m jis twa zye moun nan e m fè moun nan santi ke m gen yon sansasyon pou li, yon santiman pou li, men se tou. Mezanmi, bon kisa m ka di? But se sa l di. Bon, mwen menm, kisa m panse? M panse ke kè an, li ka renmen otan de moun ke li kapab. Poukisa? Paske piga yon moun met nan tèt ou paske ou fin viv yon move eksperyans, ou fin renmen oubyen kè an mouri, non. Otan ke w ap kwaze moun sou wout ou, se otan ke w ap rankontre yon seri de lòt bagay, yon seri de lòt chalè, yon seri de lòt sansasyon. E avèk sa, ouff, bagay serye nèt. Anfèt, ou gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Depi jan w di sa, m gentan wè anpil lòt bèl ti bagay serye. Ki bò l ye? Li pa pi menm kote ansanm avè m. Donk, m pa bezwen di ki bò li ye, men li pa pi menm kote ansanm avè m. Anfèt, sa w fè? Sa m fè nan ki fason? Tankou kisa? Bon, m panse ke si w gen mennaj, fò w sesi, fò w sela. Ah, ou konnen fanm ou ye. Donk, mwen ka di sa, mwen pa satisfè avèk mennaj mwen fizikman, men moralman, nou satisfè paske depi ke nou pale nan telefòn nan, nou fè tout sa k posib nan telefòn nan. Tout sa k posib. Ou kwè se vre? Wi, tout sa k posib. Èske w santi w alèz konsa menm? Paske, anfèt, mwen menm, m renmen lè, m renmen kant lòske m ap viv bagay yo. E pa kòmsi m ap gade yon bagay dèyè kamera, dèyè kamera oubyen kisa. Men m renmen lè m ap viv bagay yo, lè m wè bagay la yo menm. Pa gen moun ki pa renmen aksyon, men m toujou panse ke yon jou m ap jwenn moun sa bò kote m pou m fè tout sa ki enpòtan yo. Men moman ke moun nan pa bò kote m nan, jan ke mwen ka fè tèt mwen plezi a, nou fè l. Ouf, mezanmi, chalè a kòmanse moute anfèt. E atis la genlè byen vini wi la. E li byen vini sou plato an, pa gen moun ki ka ba l pwoblèm. Ok, ebyen, kisa m ka di? Sèlman, vi an, li gen posibilite, jan ke mwen te di l talè an, pou ou kapab renmen moun. Sèlman, kant lòske w rankontre yon moun, aprann konnen moun nan, aprann renmen l, aprann konnen kiyès li ye. Epi konsa, chak eksperyans ke w ap viv, l ap vin yon bèl, trè bèl avanti nan vi w. Men, ou pa janm kòmsi fè ankenn pwojè pou ta di ke yon lè ou ta rankontre mennaj ou an. Anfèt, kòman, m ta renmen konnen avèk ki entansyon ke w panse yon bagay konsa. Ou ka viv yon lanmou long distans. Ou santi ke se yon pi gwo bagay, se yon mal li ye, poutan ke depi ke w ap viv relasyon an, ke nou konekte, w ap toujou wè jou yo pase rapid. W ap wè 5 an, 6 an rive sou ou san ke ou pa janm wè moun sa, e poutan anpil bagay gentan fèt. Donk se jis gen pasyans epi w ap wè lanmou bèl, menm jan avèk tankou m t ap viv nan kay avèk yon mari. Se jis gen pasyans pou sa, epi w ap wè tout bagay yo fèt. Nou tande wi, m gon dènye kesyon pou ou. Èske ou poko janm ap mache konsa pou yon moun pou di, kèt, m gen mennaj vre wi, mennaj mwen pa vle m men entèl m santi ke m ta viv yon bagay ansanm avèk li, m santi twòp, m santi yon bagay ki mache. Ayy! Non, mwen konn ap mache. J'écoute pas. Non, men m ap di w, mwen konn ap mache m wè yon moun m fè waw, dat yon moun. Men m se tankou e pa pou yon vi serye, men m konn santi ke m ta wè m nan yon kabann a moun sa pou yon plezi. E sa m konnen! E menm nou menm non! Ayy! Wi, dayè se lòm mwen ye, m ka wè yon moun ke m renmen l, e menm jan tou mennaj mwen kote l ye a, li ka wè yon moun ke li renmen l. M ka toujou wè yon moun ke m renmen l, men pa poutan ke vle wè moun sa, vle di ke mwen pral konpare l avèk mennaj mwen, mwen pral twonpe l avèk mennaj mwen pou sa. M jis wè yon, jis tankou m ap imajine m avèk moun sa sou yon kabann kòman m t ap ye, epi se tou. Nou tande wi. A vle di wè, envite sa m pa t regrèt ke l te vin la jodi a. Poukisa? Paske l pote anpil konsèy, anpil ide pou nou menm ki ap renmen. Ok? Fòk nou gen anpil rezistans lakay nou. A vle di sèl sa m ka di tou, yon moun ki ap viv yon lanmou long distans, mande anpil pasyans, mande anpil atansyon lakay ou. Donk fò w ka tolere tou. Donk nenpòt ti bagay pa sipoze fè w fache. Moun nan ka fè yon bagay ou kouri chwazi fache avèk moun sa, poutan non, moun sa pa viv bò kote w, ou sipoze mete w yon pozisyon pou toujou rann moun sa alèz kòmsi ke nou ta viv menm kote. Pase fò toujou ap pale avèk moun sa, toujou fè apèl videyo, toujou fè moun sa santi ke li enpòtan pou ou. Epi lè sa w ap wè w ap viv kòmsi w t ap viv menm kote avèk moun sa, paske lè sa ou p ap soufri pou lanmou, tout sa ke ou bezwen w jwenn li. Nou tande? Pran nòt, ok, men mwen menm, nan plas li, m pa t ap kapab. M pa ka ban nou manti. M pa t ap kapab paske m renmen jwenn ti afè m lit lit, byen. Ay! Mezanmi timoun, bon, anfèt, m pa t vin la m te vin fè tout pale sa non. Bon, de tout fason, nou te manke m e ke m oblije retounen nan game nan. N ap travay pou nou. Se avèk nou zanmi nou Sterlove Peter. E ankò, ki te la avèk nou jodi an. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne, like, pataje videyo nou yo. Kite yon kòmantè, waw, di m tout sa w vle, tout sa ke w ta renmen konnen ki konsène Sterlove Peter, di l san ezite. Epi m ap tann nou. Mwen renmen nou anpil. Un petit bisou à chacun.